Gen la k pa t konnen. Wi, gen anpil moun la k pa t konn bagay sa. Gen pa t konnen, n ap ba yo, n ap ba yo. Konpè nou tounen apre poz la. E nou te gentan di fanatik yo sa ke nou te gentan pwomèt yo ke n ap ba yo 10 abitid ke Ayisyen genyen lakay yo, ke lòt nasyon pa genyen lakay yo. Ann pati, ann pati, konpè. Ann pati. Ann kòmanse, ann kòmanse, ann kòmanse. Ban m, ban m, ban m, ban m. Bon, nou genyen premye abitid lan, konpè, ki se krache nan pipi. Lè w fin pipi, konpè, w ap krache ladan l. Konpè, se yon bagay m ap swiv lontan wi, konpè. M ap swiv li lontan e l nan mwen menm tou, konpè. E vre? Abitid sa lakay nou byen lontan, konpè. Bagay se, sa vle di, konpè, jan w di m nan, konpè, sa vle di, konpè, ou konn ap pipi, konpè, e ou met kòk la deyò epi tou, ou fin souke tèt kòk la, konpè, epi tou, krache tèt kòk la, konpè, epi tou, krache nan tèt, krache sou, nan. Krache, abitid nou, abitid nou, konpè. Gade yon bagay, gade yon bagay. Bon, sa se yon abitid. Paske gen anpil lòt nasyon ki pa gen abitid sa. Ki pa gen abitid sa lakay yo. E gen anpil lòt nasyon ki toujou gen dimal, yo pa ka konprann kòman bagay sa fè fèt. Chè konpè, ou bay tèt chaje wi, konpè. Se tèt chaje. Bon, ann pati pou dezyèm nan, konpè. E tranpe pen nan kafe. Mezanmi, gade yon filoman, konpè. Aya, yo, gen la k pa t konnen. Gen pa t konnen. Wi, gen anpil moun la k pa t konn bagay sa. Gen pa t konnen, n ap ba yo, n ap ba yo, konpè. Ata menm dlo sikre, moun tranpe pen ladan l. Konpè. Se yon bagay m fè toutan, mwen menm. Se yon bagay m fè toutan. Bagay sa, konpè, m toujou ap swiv granpapa mwen k ap fè l. E vre. Rache bout pen, lage nan dlo sik. Konpè, mwen menm, jan m ap di w sa tou, konpè, m konn pa vle fè l devan dlo bay tout moun pèmèt. Konpè, m konn jere sa nan kwen tou, konpè.